Bonswa e bonjou. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Jergens. Ou menm k ap gade videyo m yo, pa bliye pataje l bay kèlke grenn zanmi w e abòne ak chanèl la. Se youn nan fason ke ou kapab ede nou agrandi chanèl la. E m ap di nou mèsi anpil ke chak lè m gade yon grenn videyo nou gade l, nou menm ki kite yon ti grenn kòmantè pou di m kisa nou santi de videyo m ap lage yo. Ke nou tout konnen travay la pa fasil, travay la difisil. Tanpri, m kouri m byen ba devan nou. Ede m pataje videyo yo. Pataje yo bay kèlke grenn zanmi w sou WhatsApp, sou Messenger, sou Facebook. Se youn nan fason ke w ka ede nou agrandi chanèl la. Youn di lòt, ou menm ki gade videyo a potko abòne, abòne a chanèl la, se youn nan fason ke ou kapab ede nou agrandi e reyalize rèv ke nou genyen an. Ou menm se youn nan fason ke ou ka ankouraje aktris, aktè k ap jwe fim yo. Pou nou ka plis lage fim e pou nou ka plis travay pou nou. Mèsi ou menm ki pataje videyo yo, ki kòmante e like, kite yon ti opinyon ke sa w santi. E mèsi tou menm ki gade videyo a, e mèsi tou menm ki pataje videyo a. Pa bliye pataje videyo yo. Pou youn di lòt, youn ka abòne ak chanèl la. Mèsi ou menm ki chwazi pataje videyo m yo. Mèsi ou menm ki toujou gade videyo m yo lè m lage yo. Ke mèsi, mèsi, mèsi. Ke m kwè ke nou p ap regrèt.